Jodi a, m kontan pou ke mwen ansanm. E non pa m se Belizaire Dieudonné. M akonpaye de Mesye Jean Libellus. Jean Libellus. Èske ou pa gen yon ti non ke moun ens byen konnen Libellus? Ti Je, Ti Je, Ti Je. Ti Je, Ti Je. Ok, Ti Je. Fè yon ti prezante w, di kiyès ou ye pou piblik la, paske nou gen anpil moun ki ap swiv nou, e vrèman tèlman piblik la ap swiv nou fè kè nou kontan. Nou te ansanm avèk Jean Etienne Wilner. Mentènan, sa fè lontan nou fè yon videyo ansanm avèk Ti Je ke m te byen konnen. Jodi a m byen kontan m konnen w rele Jean Libellus. Jean Libellus, e yon rid travayè, yon moun ki pa rete chita, men li ap chèche kòman pou yo ka viv. M kwè ke moun ki ap swiv yo pral byen konnen, yo pral gen konesans ansanm avèk Ti Je. Ebyen prezante w, pale de ou, èske w gen pitit, èske w gen madanm, pale de ou, kòman w ap viv? E bon, mwen menm, m rele Jean Libellus, mwen se yon moun ki gen pwoblèm zye, mwen menm, non senpleman m gen pwoblèm zye epi mwayen ekonomik yo pa fasil, bon, pwoblèm mezon an, pwoblèm enfrastrikti, pwoblèm timoun yo, mwen menm, m pa ret kwè bagay yo bon pou mwen menm. Sèl bagay mwen m konnen, e avèk Bondye kanmenm, tout moun ki kapab, ki gen bòn volonte kanmenm kapab voye je gade m, paske mwen menm se yon moun ki gen pwoblèm je m ye. Mwen menm sa m fè pou m viv, se ti soulye m netwaye, pafwa lè m netwaye soulye m konn pa menm jwenn bokou mwayen pou m ka pran swen timoun yo. Konbyen pitit ou gen? Konbyen pitit ou gen? M genyen 5 timoun, 3 fi, 2 gason. 3 fi, 2 gason. Sa vle di la sèlman se sèl sa w fè ou siye soulye? Wi, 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 wi. Èske yo konn peye w, yo toujou peye w lè w siye soulye oubyen se gratis? Bon, gen pafwa m netwaye pou moun, gen moun ki konn peye m, men gen ki konn pa peye m tou. Ah, sa vle di gen moun ki pa peye w. Wi. Ah, sa vle di w ap chèche yon jan pou w kapab viv. Wi, wi. Èske w konn jwenn èd leta? Èske leta ayisyen konn ba w ti ankadreman, ti asistans? Non, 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 m pa janm jwenn benefis. Ou poko jwenn sa menm? M poko benefisye bagay sa. Ah, èske w konnen biwo leta ki la, ki pou ede moun ki pa kapab yo? Èske w konn pase nan biwo sa deja? Bon, m konn biwo a, men chak lè m ale, yo toujou ban m yon lòt pawòl, yo poko gen mwayen, yo p ap ka enskri m, bagay sesi sela, yon bann bagay. Ba yo mande pasyans tou. Fò w konnen gen pasyans nan lavi. Lè w ap frape pòt, yo di w fè ti tann, piga w dekouraje, kontinye, kontinye, kontinye. Mwayen yo pa posib. Non, non, m pa, men kijan l ye, m sonje an 2010, m te pase nan biwo sosyal. Afè sosyal. Afè sosyal, bon, e yo te di mwen menm se yon moun ki pa wè nan je vre, men fòk m te al lopital, ba yon sètifika medikal. Men mwen menm, bon, m t ale, efektivman, m te pote yon papye ba yo, men yo te toujou di m, e ba yo poko oke, bagay sa yo, men yo pa t janm pran non, yo pa janm ban m okenn ankadreman depi 2010. Depi kilè w konsa? Ou pa di piblik la depi kilè w konsa? Mwen se yon moun ki fèt konsa m ye. Fèt konsa. Se yon bagay familyal. Se yon bagay familyal. Ay depi w fèt, ay di ki laj ou ka gen, menm si w pa bay laj ou egzak, ki laj ou ka gen menm? Men si w te gen plis ankadreman, ou te ka plizoumwen. Ou ka gen 44. Wi, wi. E la di w ap viv konsa. Wi, wi. Ok, ok. Men si w te jwenn èd, ou te ka plis, ou te ka jwenn soulajman, ou ta plizoumwen. Sa vle di madan Ti Je di si Ti Je te jwenn èd, te jwenn yon soulajman. Li te ka jwenn yon soulajman trè byen. Pran swen lopital, kèk lè ti netwayaj nan zye a, ou konprann? Sa vle di ou poko janm fè anyen menm nan zye? Ditou, ditou. Gen pafwa lè l ale. Mank de mwayen yo tou paske e m te jwenn yon doktè ki te di m pou m ta opere fò m ta genyen, fò m ta al nan yon gran lopital ki gen gran espesyalis etranje. Men mank de mwayen yo, m pa kapab. Men èske ou pa gen kèk kote ou mande èd deja? Non, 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 m pa jwenn, m pa jwenn. Ou mande ou pa jwenn. E genlè ou pa kwè nan Bib la ki di w toujou mande, menm si ou pa jwenn kontinye mande. Non, m toujou. Pandan w ap mande a, piga w janm dekouraje nan lavi. Pòt ka sa ka fèmen, w ap jwenn yon pòt kanmenm ki louvri pou ou. Èd la, m ap di w kontinye mande. Sa k fè m te vle fè yon videyo ansanm avèk ou, menm jan m fè videyo avèk Jean Etienne Wilner. Kounye a la, sa fè m di, mwen menm fò m fè yon videyo ansanm avèk ou egalman pou ke piblik la kapab wè. Èske w konnen ke gen yon biwo k rele biwo BSEP, Biwo Sekreteri Deta pou Lentegrasyon dè Pèsòn Andikape, èske w konnen biwo sa a deja? Wi, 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 m konn biwo a. Ok, èske w konnen nou òganize nou? Èske andikape yo, yo òganize yo? Paske depi nou pa òganize nou, gen anpil bagay nou p ap jwenn. Mwen renmen sa k fè ke m atire pa moun ki fèb nan sosyete a, paske si nou vle yon sosyete chanje, fòk nou ale nan moun ki pi fèb yo, timoun ki nan lari yo, timoun ki, moun ki andikape yo. Se yo menm pou nou bay èd. Pèsòn a mobilite redwit, m kapab di sa. An nou gade moun sa yo pou n ka ba yo apui. Menm jan Labib di sa, wè sila ki pi ba a, se moun sa yo pou nou kapab ede. Se nan objektif sa ki fè m fè videyo sa ansanm avèk ou. M kwè avèk gras Bondye, gen moun k ap suiv, gen otorite ki pral gade videyo la, menm si y ap felisite m pou videyo Jean Etienne Wilner la. Pandan m wè m di ke fò m fè yon videyo ansanm avèk Ti Je, m pa t konnen Jean Libellus la. Jodi a m byen konnen non an. E Ti Je te akonpaye de madanm li. E tout piblik la konnen men konbyen pitit ke yo genyen. E kisa w t ap renmen, pa egzanp, yon moun ki ap gade w, paske w konnen moun pa ba moun èd prèske. Men depi Bondye pase nan kè yon moun, li kapab fè yon bagay. Ou pa kwè nan sa? Wi, wi. Ebyen, nan sans sa a, m ap di kisa w ta atann ke yon moun bon kè ki ap swiv nou, li ka fè pou ou. Bon, mwen menm, m pa pral di pou moun ban mwen, pou moun fè mwen, men kanmenm, pa bòn volonte Bondye, depi yon moun kapab ede m, ou kapab, depi yon moun gen bòn volonte pou ede m, kanmenm mwen menm se yon moun ki nan nesesite èd lan, bon, kanmenm depi Bondye pase nan kè yon moun, e li kapab fè yon jès avè m kanmenm, men m pa pral di kisa pou yo, sèl moun, Bondye avèk moun nan ki konnen kisa pou yo ta ka fè pou mwen. Wè, sa fè m santi m kontan. Malgre ke li an nesesite, men li pa mande piti yo. Menm jan ak Jean Etienne Wilner, y ap travay di. Wi, li gen yon chay, l ap mache nan lari a. Li pa mande nou pitye. Si nou gen bòn volonte, nou vle ede l, Kòman ap ka fè baw èd sa? Ba yon nimewo telefòn paske mwen menm m pa vle pase anyen pase pa mwen, menm jan si yon moun vle fè, di li ba yon nimewo telefòn. Si yo bezwen pou yo ka jwenn. Bon, nimewo yon moun ka kapab jwenn mwen si yo ta vle ede m, si yo ta vle soutni m, menm si se pa, menm paske e mank de mwayen m genyen ka fè menm yon timoun yo m pa ka ede pouse lekòl, w ap wè m gen 5 timoun. Genyen 2 k ale, rès 3 yo pa ale, e mwen menm se pa vle m ta vle kite yo chita la, men pa rapò de mank de mwayen, kapasite yo fè m pa kapab kontinye lekòl lan. Mwen menm, m pa ta, nimewo moun ta ka jwenn mwen, m ta ba nimewo, se 33 26 26 38 15. 38 15. Redi l ankò, redi nimewo ankò. 33 28 38 15. Ok, si yon moun ta bezwen Jean Libellus oubyen Ti Je ke tout moun Ench konnen, se yon moun ki ap travay, l ap goumen, li pa nan mande men l ap travay di. Si yon moun ou vle, ou ka fè l kado yon bagay. Li gen 3 timoun, kò di gen 3 timoun ki pa al lekòl. Wi, wi, m gen 3. 3 timoun ki pa al lekòl nan 5, gen 2 k ale, 3 pa ale. Ebyen m konnen m gen anpil bon moun bon kè ki ap swiv mwen. Mwen m pa genyen, men m konnen piblik m avè la, piblik ki swiv, k ap swiv mwen an, piblik ki toujou ap ankouraje m nan, m kwè ke nou kapab ede l nan mezi ke nou genyen, nou ap kontinye fè l menm jan ke nou, lè n ap bay tèt, m pa bezwen site, n ava pase pa li dirèkteman pou ke nou kapab ede li. E Bondye p ap manke pa beni nou chak, chak jès ke nou fè a moun ki pi ba a, se menm a Bondye menm ke nou fè l. Nan sans sa ke m ap ba w yon lanmen pou m ka di w kouraj, kenbe fèm, pèsevere, yon jou l ap jou. Kèlkeswa longè nwit lan, l ap fè jou nan pye mèt. Ebyen mèsi anpil, m resevwa l nan non Jezi. Mèsi pou tout moun ki ka vle sipòte m pa rapò de videyo sa frè a fè ansanm avè m nan. Ke Bondye beni nou, ke gras Bondye avè nou. Epi ankò pi gwo machann ki gen nan vil la, pi gwo machann. Papita. Papita! Vil la, e li menm ki te kameramann nou. Ke Bondye kontinye beni w pou l louvri plis pòt pou ou. Pi gwo machann Papita vil la. Depi m di sa tout moun gentan wè. E li menm ki te kameramann nou. Mèsi anpil. Mèsi bokou. Ok. Mèsi. Ok.